Bonjour, bonsoir, depandamman de lè e dat nou pral swiv videyo sa. Non mwen se Toussaint John Wesley. Nan videyo sa, nou pral pataje avèk ou yon sijè ke mwen estime ki vrèman enpòtan nan vi ou, ki se pèsòn oubyen moun toksik ou bezwen absoliman evite nan vi ou chak jou. Men, jistavan, pèmèt mwen remèsye ou menm ki toujou pran le plezi pou fè de kòmantè, pou like epi pou toujou fè de pataj. Men ou menm ki petèt pou la premyè fwa ki pral swiv videyo sa yo, n ap mande w pou kapab abòne, fè menm bagay la, fè de kòmantè, like epi fè pataj. Moun toksik ou bezwen absoliman evite nan vi w chak jou. Nan videyo sa a, nou pral wè premye a, ki se le jaloux. Premye moun ou bezwen evite nan vi w ki se yon moun toksik, chak jou ou bezwen evite moun sa a, nou di premye moun nan, premyè kategori moun nan se le jaloux. Le jaloux se yon moun ou bezwen absoliman idantifye jis pou w kapab evite li sou ou. Kategori moun sa a, se yon moun ou ka leve avèk li. Se yon moun ou ka nan menm asanble avèk li, nan menm legliz. Se yon moun ou ka nan menm mezon avè li. Li ka nan menm travay avè w. Epi li ka se yon moun ki trè pwòch ou o nivo familyal. Men, li se yon danje, yon moun toksik li ye sou chemen w. Se yon moun ki ka toujou avè w nan tout aktivite, men w ap sezi wè moun sa kapab deteste w san w pa fè li anyen. Kounye a ou pral imajine ke se san okenn rezon moun sa pa vle wè w. Lè sa rive, ou dwe kòmanse konprann ou genyen yon bagay presye nan ou ke li renmen. Ou gen yon bon kalite li renmen nan ou. Gen yon bagay de valè ou posede ke li admire. Men, lefèt ke li anpòte l pa la jalouzi kont ou, li vin refize apresye w. Li vin refize felisite w. Li refize ba w kredi a paske li jalou kont ou. Donk, sa ou dwe sezi, ou dwe retni oubyen konnen, dèyè chak mechanste, genyen yon jalouzi ki kache dèyè li. Sa se premyè kategori moun ou bezwen evite nan lavi w chak jou, ki se yon moun toksik. Mèsi.